Bonswa entènèt, kòman nou ye? Jodi a, mwen pote yon bèl videyo pou nou. Videyo sa, m kapab di li pou medam yo. E l pou mesye yo tou. Paske tout sa m pral pataje la yo, se bagay mesye yo pa renmen nan medam yo. E m panse medam yo, depi nou swiv videyo sa, nou gade tout videyo sa jiska lafen, e nou koute konsèy yo, m garanti w ke w ap wè vi w ap yon lòt jan pa rapò de mari w ap yon lòt jan ansanm avèk ou, menaj ou ap viv yon lòt fason avè w. Ok, san pèdi tan, n ap rantre nan videyo a. Pa bliye abòne, like, pataje. Ou konnen se sèl ti sa ke m ka mande nou. M pa ka mande nou lajan, m p ap mande nou lajan, ni m p ap mande nou al fè sakrifis. Men pi gwo sakrifis m mande nou se abòne. Paske mwen apèn kreye chanèl mwen an, mwen kòmanse travay yo pou nou, e m ta renmen nou menm osi, nou ede m, nou montre m ke nou enterese ansanm avèk jan de videyo m ap lage yo. Paske videyo sa yo m lage yo, se pa tout moun n ap jwenn ki pataje gwo sekrè sa yo m bay yo. Li pa fasil pou jwenn yo. Ok, nou prale. Premye konsèy la m pote pou nou an se, gason pa renmen lè yon fanm pa gen karaktè. Gason renmen lè fanm, lè madanm li, menaj li gen yon karaktè ki sevè. Lè w gen yon karaktè ki sevè, ki toujou nan vizaj ou, ki dwòl, kenpòt moun ki pwoche bò kote w prè pou sote l depi l mal panche, w ap drese l, gason renmen sa anpil. Men pou byen di w, li pa renmen l pou li non. Li renmen l pou li nan yon sans, li pa renmen l pou li nan yon sans. Nan sans li renmen l lan, lè l fè yon erè, ou montre l ke sa l fè a, ou pa kontan avè l. Men, imedyatman l fin fè sa, li mande w padon, deja tout bagay rekonsilye. Li pa renmen ke lè w kenbe chèn pale anpil oubyen, gason pa renmen sa. N ap pati. Dezyèm konsèy la se ke gason pa renmen kay fi, se lè fi a w ap abiye, ou abiye pou fè mond lan plezi. Non, li pa renmen sa. Ou mache, tout gason je yo se sou ou yo fikse nan yon sans, yo pa renmen l. Sa vle di ke lè w abiye, yon egzanp, tout fòm ou parèt mal, se nan sans sa l pa renmen l lan. Men tankou si w mete yon rad ki chè sou ou, ki gen pwa sou ou, ki bèl ou anfòm, tankou nan yon sans, tout moun ap wè w anfòm, ou bèl, men moun nan pa ka wè fòm ou, tout fòm kò w nan li. Gen medam, lè yo mete yon rad, ou wè tout kò yo nèt. Tout vajen yo, tout nèt ou wè l. Paske depi l ap mache, ou gentan wè e li k ap vin sou ou. Gason pa renmen sa. Wè gason, wè vrèman gason an, alò m kapab di w gen de tip de gason. Gen gason ki renmen lè madanm yo mete l, wi, pou byen di w. Gason ki pa gason, ki pa gen karaktè. Men gason ki gen karaktè, ki sevè, ki konnen ke l ka rive yon kote ansanm avè w la, ke li menm, lè madanm li ap mache, lè madanm li konfòme l, fò tout moun wè se yon moun de klas k ap mache, se yon moun klasik, se pa yon varye. Se nan sans sa, gason pa renmen l. Ok. Twazyèm konsèy e dènye, gason pa renmen fanm ki toujou ap griyen dan tout jounen, dan l deyò, li fè blag ak tout moun, li pa bezwen konnen si w te jenn gason, si w te jenn fanm, li fè blag avè w. Sa vle di li antre sou tout moun. Non, gason pa renmen sa. Gason renmen lè madanm yo se yon moun ki apa, ki pa nan kòlèt, ki edike tèt li nan yon fason. Ok, li renmen sa anpil. Sa vle di, afè moun pa enterese w, ou wè ou pa wè. Wè lè sa, w ap wè gason sa, nan tout plan pawòl li, l ap pale, l ap di, a madanm mwen diferan, oubyen kenpòt moun kapab fè lwanj pou ou nan zòn ou rete, nan katye w, ki jan de moun ou ye. Malgre m konnen, ti pèp, nou menm, lòm, nou toujou gen kritik pou nou bay moun. Men, menm ke yo di l li an ipokrizi, men y ap di l kanmenm, ou pa nan afè moun, ou pa nan fouk moun. ou pa nan zanmitay. Gason pa renmen bagay sa yo. Paske l pa renmen tout jounen dan w deyò, tout jounen jenn gason vin ap frape kay, pòt kay ou, ou nan lari a, jenn gason ap fòse. Non, l pa renmen sa menm. Si w ka gen pwoblèm ansanm avèk, ou bezwen yon pwoblèm ansanm avèk mennaj oubyen mari w, tout sa w wè m di w la yo fè yo, w ap wè. L ap leve l kite w. Lè w panse w gen mennaj oubyen w gen mari, li gentan gen plan l pou ou. Li gentan ap rele konbyen patizan l, konbyen zanmi l, patnè l, l ap di, wè, madanm mwen, m pa renmen fason madanm mwen. Madanm mwen pa moun pou m viv, m fè yon vi avè l. Si m prezante moun sa devan fanmi m menm, pou fanmi m wè se yon moun ki konsa m pote ba yo. Non monchè, gason toujou renmen ke lè l gen yon fanm ki sevè, ki gen yon karaktè, li menm, li santi l fyè de fanm sa. Sa vle di, li pa pral pran wonte devan fanm sa. Lè l ap mache a fanm nan, li konnen l fyè. Yon ti vakabon, kèlkeswa sa w ye, ou pa ka vin griyen dan sou li. Sa vle di li pa renmen moun ki bay okazyon sou li. Ebyen ok, se tout ti videyo sa yo, tout konsèy sa m te pote pou nou nan ti tèt videyo sa. M swete ke li ede nou, li chanje lavi nou, nou menm medam. Lè nou mete yon ti pantalon san fouk, tout fòm tete nou, nou mete yon soutyen, tout tete nou monte, bonbe, pou nou menm, nou panse ke n ap rale gason sou nou vrèman. N ap rale vakabon sou nou, men nou p ap rale gason ki gen karaktè, gason ki vle w vrèman, moun ki serye, ki renmen w tout bon an. L ap toujou di w ke moun sa yo pa pou li. Ou wè vakabon an li menm, li p ap ret avè w non. L ap plito vin betize a vizaj ou. Li gen yon mòd, l ap di w, a, manzè gen bon frape sou li wi, se sa l ap toujou di. Ay, ret vakabon. Men moun de byen an, l ap di w konsa, a, m pa renmen fason entèl, entèl pa nan sans mwen. Paske m pa wè si m rive yon kote demen ki fason m ka prezante fanm sa. Gason renmen lè ke l gen yon madanm ki ka prezante, ki prezantab. An si l di w egzanp, ann al nan biwo ansanm avè l, ou pran tèt rad ou mete. Non, paske l konnen, wè gason ki konnen fanm ki serye a konn sa l fè, li gen abiman pou pwogram, li gen abiman pou biwo, li gen abiman pou tout kote l prale. Men gen fanm, yo pa bezwen konnen ki kote yo ta prale, yo abiye vay ki vay. Non, gason pa renmen sa, cheri m yo. Tanpri, korije erè sa nan nou medam. E anpil fwa lè gason ap pale de fanm, m santi m mal alèz paske yo mete tout nan menm panye. Yo vin fè ke w konprann ke tout moun se yon sèl la nou ye. E se sa k fè tou, gason ap pase nou nan tenten, betize a vizaj nou medam. Ranmase karaktè nou mesye dam mwen yo. Ranmase karaktè nou. M renmen lè ke nou vrèman nou serye nan sans. Alò, se vre pa gen moun ki serye, men wi, gon fason w viv avèk tèt ou, sensè ak tèt ou, sa pèmèt ou trankil nan tout sans. Moun pa jwe ansanm a vizaj ou. Ok, mèsi, abòne, like, pataje. Malgre m konnen videyo sa, gen anpil nan medam yo ki p ap renmen l. Wi, m konn sa. Paske verite a gen anpil nan yo ki p ap renmen l. Verite toujou fè mal. Ok, bye. N ap wè nan lòt videyo.